Hello guys, kòman nou ye? Se Fred ki ansanm avè nou, and then of course mwen gen yon zanmi m ki se Sil, mwen m se yon tax preparer. Epi konsa tou mwen m se yon credit repair expert ki se, si w bezwen sèvi youn nan sèvis sa yo ki se fikse kredi w, ou bezwen achte yon kay, konsa tou ou bezwen fè tax ou, mwen la mwen kapab ede w. Mèsi a tout moun ki deja pataje live lan, and then of course nou konnen mwen Houston, Texas. And then mwen pral di nou kisa mwen wè, and then kijan de apèl mwen resevwa de sa k ap pase nan Texas. So again, salut tout moun, e m konnen live sa se yon ti live nou t ap tann pou Fred live, and then pou l ban nou update pa li, and then point view pa li. So, premye bagay mwen anvi di, mwen ap resevwa anpil apèl, anpil, anpil, anpil apèl m ap resevwa. Gen moun ki ap rele m, ki ap di m, Fred, m gen yon moun Texas, Fred, m gen yon moun ki nan prizon, Fred, gen yon moun mwen te rele, mwen gen yon moun mwen nan prizon, mwen te rele l, e mwen pa janm tande l ankò. Guys, an nou klè sou tout bagay. Ok? An nou klè sou tout bagay. Chak moun ki al Texas, yo ale ansanm avèk yon plan byen detèmine kisa yo pral fè. Right? So, jis rele m nan telefòn pou di m, Fred, mwen gen yon kouzen m ki rele Jude, Texas, pa pral fè m ka idantifye Jude, paske chaje Jude, oubyen chaje moun k ap moute bis, k ap desann bis nan center an. And then, so, li difisil pou m pa di w li enposib pou rele m pou di m, Fred, gen yon kouzen m yo rele Jude, Jude Pierre, èske w wè l lòt bò an? First of all, m pa konnen kouzen w nan, m pa konnen what he looks like. So, kidonk mwen pa konnen anyen. So, rele m di m ou gon kouzen w yo rele Jude ki anndan an, pa pral ban m kenn anyen pou m kapab fè anyen pou li. Right? So, kijan bagay lan ye? Yo pran moun yo Del Rio, yo pa, si yo mete yo nan, oubyen yo pase yo nan, yo pase nan prizon pou yo screen yo, epi yo voye yo Houston, Texas. Gen nan yo tou yo voye San Antonio. So, lè w rive Houston, Texas, moun sa yo se son de moun ke anpil fwa fanmi yo gentan fè tikè pou yo, pou yo vwayaje. So, lè moun sa yo nan rive nan sant lan, moun yo pa fè anpil tan nan sant lan. Maksimòm moun yo ka fè nan sant lan se 2 jou. So, lè moun yo rive nan sant lan, anpil fwa moun nan, kisa l fè? Se vini l vini nan sant lan, epi li rive nan sant lan, epi yo just fè yon tikè pou li, epi lè yo fè tikè pou moun nan, epi moun nan just pran bis, l ale airport. Gen moun, moun ap antre nan sant lan, moun ap sòti nan sant lan. Kidonk, ou te ka pale avèk yon moun yè, lè w pale avèk moun nan yè, tikè moun nan fèt, moun nan pa nan sant lan ankò. So, si w te pale avèk youn nan moun ou yo, moun nan te la avan yè, pa rele m pou di m, Fred, m gen yon moun nan sant lan, èske w wè l? Just by saying ou gen yon moun nan sant lan, èske m wè l? M pa konnen moun ou an. Lè w di m, Fred, m gen yon kouzen m lòt bò an, èske w wè l lòt bò an? First of all, m pa konnen kouzen w nan, kouzen w nan m pa konnen l, m pa gen vizaj li, m pa konnen l. Sa vle di guys, gen anpil call n ap fè, call yo pa nesesè. Ou wè sa m vle di w lan, call yo vrèman pa nesesè because li pa fè sans, you know, like, because m resevwa plis ke 1000 call de yè a jodi an, guys. M resevwa plis ke 1000 call. Gen moun ki Chili oubyen Brezil k ap rele m yo. Gen moun ki voye anpil text message pou mwen tou. Guys, ban m ban nou kijan de text message mwen resevwa. Gen moun ki voye text message pou mwen ki di m, Fred, m Brezil kounye a, èske m ka vini, èske w ap sipòte m? Fred, moun nan pa nan fwontyè an non. Moun nan Brezil kounye a. L ap mande m èske l mèt pran wout lan. Gen moun ki Meksik kounye a la a, moun nan ap rele m pou l di m, Fred, èske m mèt vini? Èske m mèt pran wout lan kounye a? E pa desizyon, e pa mwen menm ki pral di w kisa pou fè, zanmi m. E lè w vini, m pa ka garanti w ke m pral ede w. So, si w Meksik oubyen ou Brezil, m p ap janm ka al di w a vini. M jwenn anpil moun ki voye text message sa yo ban m. Fred, kijan w ka ede m, mwen Meksik, m anvi vini. Fred, kijan w ka ede m, mwen Chili, m anvi vini. Fred, kijan w ka ede m, paske m gen entansyon vini. W ap fè m, li enposib. M pa pral di w kite Meksik pou w vin sou kont mwen. M pa pral di w kite Brezil pou w vin sou kont mwen. M pa pral di w kite Chili pou w vin sou kont mwen. Right? Sa gentan yon lòt bagay ankò. Lòt bagay mwen resevwa anpil. Gen anpil moun ki ap di m. yo bezwen moun pou mete la. Oh, Fred, m gen de chanm kay mwen vin mete moun. Fred, lè w rive lòt bò, gade pou wè si gen moun ki bezwen moun. Guys, m pral di nou yon bagay, e m te di l nan yon post deja. 99% moun ki nan sant Texas lan pa bezwen èd ou. I mean, lè m di yo pa bezwen èd ou, yo pa bezwen tankou la kote pou yo rete. Yo gentan gen fanmi yo deja, oubyen yo gentan gen plan yo ki kote yo prale deja. Majorite moun sa yo, se sèl yon tikè avyon yo bezwen pou yo ale kontinye wout yo. Anpil nan moun sa yo, yo ka pèdi kontak ansanm avèk moun yo gen pou yo al, yo ka pèdi adrès, oubyen yo ka pèdi telefòn kote yo prale an, paske swa pandan yo te nan rivyè oubyen nan wout lan, yo pa gen telefòn, oubyen yo pèdi adrès lan. Men moun sa yo just bezwen yon telefòn pou yo fè yon kout fil pou yo rankontre avèk fanmi yo. Moun sa yo, lè n ap di, ah, nou gon kote pou nou mete moun nan, pa bay tèt nou manti, Ayisyen, m ap pale ansanm avè nou. Pa aji sou emosyon. Moun sa yo pa bezwen kay nan men nou Ozetazini. Paske yo gentan gen fanmi yo ki la, 99% ankò gentan gen fanmi yo k ap pare tann yo. Anpil nan yo gentan gen yon bon zanmi, gentan gen yon atant pou yo deja. On bagay m pral di, mwen nou konnen mwen m kare, m 100% kare. Nou konnen sa m pral di an, nou ka fache, nou ka kontan, but mwen m ap ban nou l jan l ye an. Anpil nan nou k ap rele moun sa yo pou yo vin lakay nou yo, se emosyon k ap fè nou fè l. Nou gentan konnen deja nou p ap ka sipòte, nou p ap ka ede moun sa yo nan yon long term vre. Nou pral di konsa, ah, m gon chanm kay, m kay sesi, manti. Anpil nan nou, pitit nou, nou mete deyò. Anpil nan nou, nou mete mari nou deyò. Anpil nan nou, nou mete kouzen, kouzin nou deyò. So kounye a w pral di m konsa w pral pran etranje mete lakay ou? Manti, anpil nan nou k ap eseye fè di nou gen kote pou mete moun nan, se sou blòf nou ye ansanm avèk sa. So stop it. Nou gentan konnen depi moun nan vin lakay nou, aprè 2 semèn, aprè yon semèn, nou pral kòmanse ba moun nan move jan. Se konsa nou ye moun Ozetazini, se konsa nou ye. Nou pa aksepte moun lakay nou vre, si moun nan pa yon moun nou konnen. Nou konnen se emosyon k ap fè nou fè l. Lè moun nan vin lakay ou, lè l kòmanse fè yon semèn, 2 semèn, 3 semèn li p ap travay. 1 an pafwa li p ap travay paske pa bliye moun nan vini san papye. Èske w ap ka sipòte moun sa avèk mari l, avèk yon timoun li gen nan bra l? Pafwa ou menm, ou pa gen yon bon travay. Wi m ka konprann volonte pa w vle ede vre, but reyalite an, sikonstans lavi w kounye a la p ap pèmèt ou kenbe yon moun nan kay ou. Spesyalman, w ap di a ou gon chanm kay, men chanm kay lan fò gen bil ki peye. Moun nan poukò pral travay, moun nan poukò ka travay. Pafwa nan moun sa yo, gon moun ki gon timoun, li poukò menm gen dekè pou l mete timoun sa. Moun sa vini, li vini san papye travay, li vini ilegal. Moun sa pral bezwen kòb pou imigrasyon, kote li pral jwenn kòb sa, èske w ap ka ede moun nan vre? Sispann kite emosyon ap di nou konsa, ah frè m gon chanm kay, ah mwen se 2 moun m ka mete lakay mwen. Manti! Aprè 2 semèn, se menm ou menm ki pral fè moun nan se menm ou menm ki pral fè moun nan regrèt ke l te vin lakay ou. Pa mande m, paske m pa vle pou moun nan pral vin rele m, pou pral di m Fred se ou ki te fè mwen kontra avèk madam entèl, Fred se ou ki te fè mwen kontra avèk entèl. Anpil nan nou, nou konnen nou gen move jan vre. Pwòp pitit nou, nou pa ka tann pou l gen 18 an pou nou mete l deyò. Pwòp pitit nou, matant nou, nou mete l deyò. Kouzen nou, frè nou, nou mete l deyò. Nou pa ka viv ak moun. Pa vin pran pòz ou la pou ede moun, ou bezwen mete etranje lakay ou. Ban m tou di w tou, nan twa ka moun sa yo nou wè ki Houston nan, anpil nan yo se madanm mari pitit yo ye. Anpil fwa moun nan gen 2 timoun avè l. Gen ma, yo pa, oubyen moun nan ki, moun ki Houston, Texas lan, se yon moun gwo vant li ye ki pral akouche nan 2, 3, 4 mwa. Èske w ap pare pou sa? Anpil nan nou, nou pa gen timoun, nou pa gen, nou, anpil nan nou, nou gen konbyen tan nou te gen timoun deja? Kidonk, lè moun sa vin akouche lakay nou, nou pral gen yon timoun ki pral fè bri nan tèt nou. Èske nou p ap kick moun nan deyò pou nou di l konsa, mete w deyò ansanm avèk timoun yo? Gen seri de moun tou ki gen timoun ansanm avè yo. Ki gen 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an. Ou menm tou ou gen timoun tou. Lè 2 timoun sa yo ap goumen nan kay lan, èske ou menm ou pa pral fè timoun moun sa pase mizè anndan kay lan pou di l ap bat pitit ou? Oubyen èske pitit ou an pa pral bat timoun moun sa ap mennen lakay ou an? M ka konprann se sèvis w ap rann vre, men nou menm Ayisyen, anvan nou fè desizyon emosyonèl sa yo, fòk nou panse. Anpil nan moun nou pral mete lakay nou yo gen ti gason, e nou menm nou gen tifi. Anpil nan nou tou, moun nou pral mete lakay nou yo, nou vle mete lakay nou yo gen tifi, e nou menm nou gen yon ti gason ki dezòd. Nou gen yon ti gason 10 an, ki pa menm respekte w. w ap mande pou moun vin lakay ou. Ki jan ti gason nou ki pa menm respekte w la pral respekte pitit moun sa yo? Fòk ou fè analiz lan pou konnen exactly ki kote w ye ak lavi w. M ka konprann ou vle ede vre. Men èske w pare avèk tout jan de bagay sa yo lè w vle ede an? Èske nou konprann sa m ap di nou an? Nou gon ti gason nan kay lan ki gen 12 an ki pa menm respekte w. Vire tounen teacher ap rele w, moun ap pote w plent lekòl pou li. Kounye a, w ap mande pou moun vin lakay ou avèk timoun. Ebyen, lè pitit ou kòmanse bat pitit moun sa, èske ou menm w pa pral di moun nan mete l deyò avèk tout pitit li an? Èske ou menm w pa pral lage blèm nan sou pitit moun nan pou di se li menm k ap bat pitit ou? Ti gason, èske li pa pral, kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou konprann sa m vle di la. Al anmède pitit moun yo. And then anpil moun ankò ap rele m. Yo di m yo bezwen adopte timoun. An nou pale, soyons sérieux. Kijan w pral vle adopte timoun pandansetan moun nan fè tout 14 peyi avèk yon timoun sou bra li, janbe rivyè, janbe dlo avèk yon timoun nan bra li, epi w ap vin di m, frè, gade Texas pou wè si gen yon timoun ki bezwen yon paran. Non. Moun nan pa pral vin rive la Texas avèk timoun li, epi pou l pral just pran l pou l lonje ba w konsa. Moun yo pa gen pwoblèm ke yo pa ka okipe timoun. Yo pase mizè ak timoun sa. Yo travèse rivyè, yo pase forè avèk timoun sa pou yo rive avè l Ozetazini. So anpil nan nou ki gen foli adopte timoun, mwen konsa m di l, retire sa nan calendar nou, retire sa, dekonekte nou. Li pa yon bagay k ap fasil. E pa yon bagay k ap fasil pou moun nan just rete konsa pou l ap pral ba w pitit li, li fin bat marengwen, move bèt avèk pitit li epi kounye a pou pral di a, frè si w yon timoun ki bezwen adopte m ap adopte l, manti, blòf. Moun yo pa Moun yo pase mizè yo deja ok e lè yo vini isi moun yo gentan gen kont pwoblèm yo deja ou menm ki ouvè pòt ou pou yon moun map pale avèk moun ki gen fanmi yo konnen ke son bagay ou fè ou pap ka jwenn rekonpans la nan men moun ou ouvè pòt pou li an konnen ke se yon byen ou fè rete tann rekonpans ou nan men Bondye. Anpil nan nou, m konnen kijan nou ye. Nou fin ouvè pòt pou moun nan, epi lè nou fini nou pral repwoche l pou nou di konsa, a, Ayisyen engra, Ayisyen engra. Anpil fwa nou fin ouvè pòt lakay nou pou moun sa yo, pa rete tann anyen de retou nan men moun sa yo. Ban m tou di nou sa. Lè w fè byen, ou pa rete tann byen nan men moun ou fè byen an. Ou rete tann byen w nan men Bondye. Paske Bondye pap janm pa beni moun kap fè byen. Piga w fin Piga w fin fè byen pou moun nan epi ou pral repwoche moun nan. Konnen ke lè ou ouvè pòt kay ou pou moun nan, pou yon matant ou, pou yon kouzen ou, pou yon kouzin ou, ou ouvè pòt kay ou pou li, se yon byen ou fè. E fò w konnen tou moun sa yo pral pran yon bon ti tan pou yo kapab repran manm yo, pou yo kapab repran kap yo. Anpil nan nou moun Ozetazini nou rayisab. Lè yo voye papye kat travay moun yo pou yo, make sure ke nou bay moun nan papye kat travay li. Nou menm moun nan Ozetazini nou rayisab anpil. Anpil nan nou yo pral voye mèl lakay nou pou nou mete pou mèl, yo pral voye mèl lakay nou, nou pral sezi papye travay moun nan, nou pral kenbe papye travay moun nan. E konsa nou ye vre. Lè imigrasyon ap ekri moun nan, make sure ke nou fè moun nan konnen ke imigrasyon ekri l. Anpil fwa nou menm nou jalou moun Ozetazini. Kon nou wè imigrasyon ekri moun nan, nou pral chire papye epi di moun nan, oh imigrasyon pa janm voye papye non. Pandansetan papye moun nan byen di nan men nou. Moun ki sot Chili yo m tou di nou sa gen anpil moun Ozetazini ki gen defo. Anpil fwa yo di se byen y ap fè pou nou, yo vle pou nou vin lakay yo. Anpil fwa e pa byen yo vle vre. Yo rayisab. Anpil fwa papye ou pral vini nan men l, yo pral di yo pa resevwa l. Anpil fwa papye travay ou pral vini, yo pral di w konsa, monchè papye travay la pa vini manti. Se dekwa pou ka toujou ret anba yo, pou ka toujou fè tchoul yo. Se konsa yo ye. Moun Ozetazini, yo gen yon ti sans menm jan avèk moun Pòtoprens, yo renmen tchoul. Yo bezwen pou ka anpil nan yo ou wè k ap di w pou vin lakay yo, se pou ka rete lakay la avèk timoun yo pou yo. Bagay serye m ap di nou. Mwen yon moun mèt gen pwoblèm ansanm avè m, se verite l ye. Verite toujou rete verite, nou tout konnen sa. Anpil moun Ozetazini rayisab. Si w pa prè pou w aksèpte pou w akèyi yon moun lakay ou, Pa envite moun nan vin lakay ou. Desizyon yo konnen, depi moun nan vin lakay li avèk yon jèn gason, nou gentan konnen nou menm menm ki pa pran fè l. Se yon plezi. Non, e fè m t ap fèmen li. Se yon plezi pou n gen chans pou nou sou Fred Networking. E nou konnen gen anpil Ayisyen k ap gade. E nou menm nou la, nou vin, nou pa ret gade. Nou aji. Nou vin fè entèvansyon, nou aji. Men an menm tan tou nou konnen gen moun k ap gade, men ki aji atravè lòt moun. Li enpòtan ke n mansyone sa. Monchè, e sa w ap di a li trè enpòtan piske youn nan bagay ki genyen, gen de fason moun reyaji. Sou baz rasyonalite oubyen sou baz emosyonèl. Nan jan de sitiyasyon sa yo, se de sitiyasyon ki entèpele moun, ki fè moun nan anvi poze yon aksyon. Men anpil fwa si w fè li sou baz emosyon, aksyon w poze a, letan pou w al reflechi, e ou ka gentan fè yon, pran yon desizyon ke w regrèt pi devan. E anpil fwa, fason ou prale, fason ou pral manifeste regrè sa a, li pa toujou onèt. E tankou kounye a la m ta tande yon jèn gason tankou Fred te nan moun sa yo. Lè m picture tèt mwen, m ta ka la tou, m ka kouri vin ede w. Men pandan m ap ede w la, m pa genyen nan lespri m ke Fred la, kiyès li ye. Exactly. Tandiske m gen yon jenn fanm. M marye ak yon jenn fanm. M konnen m ede w, epi ou vin lakay la kounye a la, m pral gade w k ap fè koudèy, oubyen m pral wè madanm mwen k ap ba w bon jan. Lè w pa kwè ou good looking pase m. Epi sa w tande a? Ke se verite? Sa nou pa konnen. Ou konprann? Se de bagay moun yo ka di se de bagay tè a tè n ap pale, men se de bagay ki. E gwo koze n ap pale la? Yeah. E gwo koze n ap pale la? Ban m ba ou, anpil fwa, bon, nou de a, nou patnè, nou fè yon bann bagay ansanm. Men, ou gen dwa wè kan nou rete menm kote nou pa ka di l. Exactly. Paske m gen dwa se yon nèg ki trete afè m nenpòt ki jan. Ou gen dwa se yon nèg ki renmen afè w nit. Lefè ke m fè yon kantite tan ap viv pou kò m, m konnen si m depoze telefòn mwen la a oubyen m depoze nenpòt sa m depoze la a, li mèt nan fènwa m ap vini m ap jwenn li la a. Ok? Epi kan m vini, m pase men m pa jwenn li, se yon deranjman. Wi. Paske m abitye avèk li la a. Ya, anpil moun wè, kòm jan m di w lan, k ap envite moun vin lakay yo. Men, gen yon lòt bagay tou, genyen afè e pou moun k ap di ki towo sa a, w a prezante m apre. M pa renmen prezante tèt mwen. Epi, Fred tag mwen nan kòmantè la tou. Lè yon moun ap fonksyone Etazini, se pa tout moun ki Fred, se pa tout moun ki Silex, kòmsi k ap fonksyone, ki gen yon maj de manèv apre bidjè, kòmsi lavi w chak jou a. Mete yon moun lakay ou, anpil moun ka pa prevwa sa, lè w mete yon moun lakay ou, youn nan bagay sa fè, li ogmante bil ou otomatikman. Wi, oh, ban m di w yon ti koze, wi, ban m tou di nou sa. Ok. Donk, si ou. Piga m tande moun yo n ap envite vin lakay nou yo, epi nou pral fèmen dlo sou yo, nou pral di yo bil elektrisite twòp. Paske, lè moun nan vin lakay ou, li vin avèk yon timoun, li vin avèk yon mari, fòk yo benyen, fòk yo bwose dan yo, e fòk yo fè manje. Bil ou pral ogmante. So pa just panse ke ou pral vin pran moun mete lakay ou, se yon sèl chanm ou pral ba l pou l dòmi. Moun nan gen bezwen fizyolojik. Yeah. Li gen bezwen ke l bezwen fè tou. Paske nou menm moun Ozetazini ki jan nou ye, nou pral di, ah, moun nan vin lakay lan, bil mwen moute. Kouran, dlo m moute. So expect pou yo moute si ou gon moun lakay ou. Egzakteman. Donk, lè sa a, menm si w ta yon bon moun, m ap toujou pran egzanp yo ant mwen avè w. M pa ka pran di bil kapòt tou. Bil moute. An nou pran egzanp, m ap viv pou kò m, epi ou vin avè m. M ta ka toujou gen bòn volonte pou m ede w. Men ann di m se yon nèg k ap fè housekeeping, m touche yon 250, yon 350 dola pa semèn. Ok? Donk, lè w fè 3 fwa 4, 12, mwens ke 1500 dola pa mwa. Ok, kounye a la m nan yon apatman, 1000 dola. Epi chak jou m leve, m pa ka travay, se gade m ap gade w nan je. M te apèn ka fonksyone pou kò m. Ok? M te apèn ka fonksyone pou kò m. Ou te sèlman sifi pou w ka viv pou kò w. Kounye a, ou vin ajoute. Menm si m ta anvi bon moun avè w, men m pa ka, m pa kapab. Èske w konprann? M pa kapab. Epi anplis de sa, sa pou anpil moun konnen, se kèk ra moun ki gen gwo difikilte sa yo. Difikilte nan pwen kote yo bezwen yon kote pou y al rete. Kèk ra moun. Paske pifò moun yo, yo gon zanmi, yo gon zanmi, yo gen fanmi ki la pou yo deja. Pi gwo pwoblèm moun yo gen, se ke yo vini, anpil nan yo, bon, pi majorite, pou m pa di tout, pa pale anglè. Erezman kèk nan yo pale espanyòl, men youn nan bagay nou dwe onèt ladan l tou Fred, se ke gen anpil moun ki debake la, menm si w t Ayiti, m t Ayiti, nou gen dwa pa t pale anglè, men lefè ke nou te gen anglè nan pwogram lekòl nou, gen de twa bagay nou ka kole mo pou n di. Wi, pou nou ka eseye konprann. Men gen seri de moun ki vini, san diskriminasyon, nou tout sot Ayiti, nou konn reyalite peyi a, pifò moun nan peyi a analfabèt. Sa vle di, moun yo pa menm gen minimòm. Paske mwen, m pale avèk de moun ki pa menm ka eksplike w sitiyasyon l, ou menm ki ayisyen parèy li an kreyòl. Bon, ti konprann sa m di w non? Kounye a pou moun sa, lefè ke l te fè yon 1 an, yon 2 zan Chili, ou pral mande l pou l ap goumen kòm Etazini espanyòl anpil, pale anpil, ou ta mande moun sa pou l ap goumen pou l kole mo an espanyòl. Donk, gen yon pakèt, pakèt difikilte. Donk, yon moun ki la a, vini, ba yon moun yon akolad, di moun nan byenvni, se deja yon èd. Si ou ka ede moun nan, se yon 100 dola ou ka voye bay moun nan, swa atravè yon moun ou fè l, ou fè l, fine. Si yon moun vini la tou, li ka gide yon moun, li ka tradui pou moun nan. Ou ka achte yon tikè pou yon moun, pa egzanp, ki gon kote pou l ale, men li menm li pa gen lajan pou l peye tikè a. Moun ki pare pou resevwa l la, li menm tou, li pa gen mwayen pou l peye tikè a pou moun nan. Èd sa a li ponktyèl. Sa a ou fè l, ou fini. Ou pa bezwen al deal ak moun nan ankò. Epi patnè, gen moun, ou wè la nou ta, m t ap konsidere sèlman lè moun nan vin lakay ou nan ki pwen ou menm ou pral deranje. Men gen moun ou met lakay ou, ou mennen lakay ou patnè. L ap ba w polis wi. Tout sa yo ladan l tou. Ou konprann? Pwoblèm yo, li ka vini soti bò kote w, li ka soti bò kote moun nan. Non, sa m ap pale la mwen menm, mwen m te vini pou m te fè obsèvasyon. Ban m, ok, yon lòt bagay m pral di nou. Gen anpil nan nou m konnen k ap vin la tou. Ban m tou di nou, ban m fè yon pinga, yon pawòl piman bouk pou nou. Nou pa jounalis. Gen anpil nan nou k ap vin Texas oubyen ki vle vin Texas. Se pou nou ka fè foto, pou nou ka fè social media nou bèl. Gen anpil nan nou se foto ak videyo nou vin fè. Moun yo pa nan bès yo. Ban m tou di nou sa yon fwa tou pou nou konprann mwen. Yè lè m pa t fè live, lè m te rive lòt bò an, m te just fè nou wè ke m la men m pa fè live, m pa fè entèvyou ak moun. Paske gen jounalis ki te sou plas pou pale ak moun. M te just fè yon ti live kòm m te di m ta prale mwen m moutre, m fè yon 3 minit live konsa. Anpil nan nou ka pral rive lòt bò an. Moun yo nou pral rankontre yo, cheve yo pa fèt, bab yo pa fèt, e se pa konsa moun nan ta vle reprezante tèt li sou social media ba fanmi l avèk moun ki pral wè li. Pa vin al lòt bò an pou ap pral fè foto moun, pou ap pral fè videyo moun. Moun sa yo se son de moun ki fè konbyen tan nan raje, ki fè konbyen tan nan prizon. Se son de moun ki pa byen manje, moun nan pa nan bès jan l ta bezwen reprezante tèt li. Moun sa yo pa bezwen social media atansyon pou fè moun nan regrèt nan sans like, oh men lè m te fenk vin Ozetazini men kijan m te ye oubyen men ke w te ap pase moun nan nan televizyon lè ou son moun ki fè yon krim oubyen whatever. Mwen menm m pa deside fè entèvyou avèk pèsonn, m pa deside pran kenn moun nan kamera, m pa deside fè foto avèk pèsonn. Paske m gentan konnen moun nan pa nan bès li jan l ta vle fè yon foto. Mwen menm mwen pa vle parèt nenpòt kijan sou kamera. M pa vle parèt nenpòt kijan sou ekran. Gen anpil nan nou ki nan wout m konnen n ap vini. Se videyo, se foto n ap vin fè. Respekte privacy moun yo. Pa vin ap kanpe ap lonje. Nou wè konbyen kòb mwen te mete nan anvlòp. Pa vin kanpe. Nou, èske nou wè konbyen moun mwen bay? Ou p ap wè sa. Paske m pa pral vin kanpe pou m ap montre w mwen menm k ap lonje ti anvlòp bay moun. Paske moun sa yo, non sèlman yo pa te mande m, e m pa kwè m ap fè l tou, nan yon sans m ap pwouve ke, oh, m ap bay entèl kòb, m ap bay entèl kòb, m ap bay entèl kòb. Monchè, definitivman. Menm kan moun nan bezwen l, but m pa pral kanpe pou m ap pral fè videyo nan sant lan, pandan moun yo pafwa tèt yo delage, nèg lan cheve l me wotè, bab li me longè, e pa fòt li, paske nèg lan sot pase anpil peripesi pou l rive kote l ye la a, e m pa kwè moun nan reprezante tèt li the best version of that person to be on the camera. So nou menm k ap vini, ki vle vin parèt nou se ewo, souple, vin avèk kè w, kite telefòn ou nan pòch ou, oubyen nan machin ou. Oubyen si w ap antre anndan avèk telefòn ou, itilize l pou yon good cause. Pandan w di sa, Fred, ban m diskontinye w. Pandan w di moun k ap vini an, èske tout moun oblije vini? Tout moun pa oblije vini. Sa se premye bagay. Ok, sa se yon gwo koze. Ou ka ede san w pa vini. Men, gon vini, gon vini ou ka vini, an nou konsidere, ki kote nou ta konsidere? An nou konsidere yon moun k ap sot Florida, pa egzanp. Moun sa pral peye yon tikè anviwon ant 240 a 376 dola, pa egzanp. Sa t ap ede w. Li ta ka ede plizyè moun menm. Donk, si ou pa gon fonksyon, mwen menm, nan sa w sot ap pale a la, se w ap pale de diyite. Kenbe moun yo rete moun. Yo merite pou trete yo kòm moun e fòk ou konprann sitiyasyon yo. Lè yon moun fin viv tout eksperyans sa, kantite wout li sot fè yo, menm si yo te fè kantite wout sa sèlman se mache yo mache, yo pa t fè ankenn move eksperyans, fatig deja t ap kreye yon sòt de twomatism lakay yo. Kounye a la, anplis yo fè wout la, yo gen pou yo ap, yo t ap pè paske wout la danjere, yo gen pou yo t ap pè paske nan entèval Kolonbi avèk Panama, gen de trè movèz eksperyans ke moun yo fè. Sa nou pa konnen, oubyen nou kab toujou konnen, tande pale de sa. Nou pa vle di. Gen moun yo vyole sou wout la. Gen moun vòlè bat yo sou wout la. Gen moun yo vòlè bat yo sou wout la. Gen moun yo pran tout kòb yo sou wout la. E please, lè n ap pale de vyole, yo vyole fi, nèg yo vyole gason tou. Donk lè w anfas yon moun, ou pa konn ki eksperyans li fè sou wout la, yon senp bagay ou ka fè l kab destabilize l. Li ka pa ka fè deran ansanm avè w paske li nan yon sant, epi li gentan wè ou menm se moun peyi an, se sesi, se sela, se frèd ki sou, ki ap pale avè l. Ka pa vle fè l, men mentally, moun nan santi kisa l ta di w, li santi kisa l ta fè w. Please, pa vin al afiche moun pou ap vini. Oh, m ap vin ede, m ap vin ede, epi se vide. M tande gen anpil moun ki nan wout k ap vini. Souple, kenbe kamera nou sou airplane mode pou nou pa al fè videyo moun yo, kote y ap dòmi, kote y ap manje, paske ou pral gen aksè avèk ki kote jan y ap manje, ou pral gen aksè ansanm avè yo. E yo pral resevwa w tout tankou moun yo devan an, yo pral resevwa tankou se volunteer. M te gen yon bagay nan mayo mwen ki te di volunteer, yon sticker. So sa vle di yo konsidere se volontyè ou vin fè. Ou pa jounalis. Gen jounalis sou plas ki si yo bezwen fè entèvyou avèk moun yo, y a fè entèvyou avèk moun yo. Paske moun Facebook kounya, jenerasyon pa m nan, yo tout panse dèske gen yon bout telefòn nan men yo, yo ka pran plas jounalis. Ou pa jounalis, ou ka yon influencer, gen diferans antre yon moun ki influencer ansanm avèk yon jounalis. Men sa ka rive tou, moun nan se yon jounalis epi li yon influencer as well. Influencer ou ye, se content ou vin, ou panse ou pral vin kreye Texas, rete. Mwen m pa te vin Texas pou m te fè live. E sa k fè gen moun k ap di, Fred, m pa wè w live non, ou p ap wè m live. E pa pou sa m te vini, m te vin ede. E m vin ede, m toujou la. Non, men e pa san rezon nou fè live sa tout kote. E pa san rezon sa nou fè l nan otèl la. Hello guys. Hello, you doing, sir? Yes, you can. Thank you. Yes. E pa san rezon nou fè live lan nan otèl lan, nou pa fè l nan plas lan. M te ka bouke fè yon live nan plas lan. M te ka bouke fè yon live pou montre kijan moun yo ap viv oubyen kijan moun yo ap sesi ap sela. M pa fè l. E m deside m pa fè l e m p ap fè l. Privacy moun se yon bagay ki enpòtan. Moun yo pa nan best version yo pou moun ap al mete yo sou kamera. So now, si ou menm se yon moun k ap vin ede, vin ede. Gon aspè nan ede a tou, gen moun ki kab bezwen fè, gen moun ki kab bezwen fè videyo oubyen foto pou bay moun ki te ba l sipò bay moun prèv. Paske ou konnen nou gon pwoblèm konfyans antre nou. An nou di m vini la ou pa t vini, ou te ban m 50 dola pou m te ede, kounye a m kab bezwen montre w ke m bay 50 dola. Gen aspè sa tou, men nou bezwen kòmanse aprann fè youn lòt kredi. This one is already on. You can use that one. All right, thank you. Yeah. So, Sorry, I take the chair, so. Oh, that's okay. Don't worry. So, listen, guys. Yeah, so si w ba yon moun yon èd, se paske w fè l konfyans. Silex. Kwè moun nan ap bay èd. Ban m di w yon bagay. Se pa pou san rezon. Ou sonje, w ap gade post mwen an mwen te fè an. Mwen te di mwen pa bezwen kòb nan men moun. Se paske m pa bezwen bay kenn moun regleman. M pa konn si w konprann sa m di w la. Se paske m te gentan konnen mwen pral Texas. Gen moun si yo ban m kòb, yo pral vle wè ke m te bay kòb lan. So pou sa m tou met yon pinga, m di pa ban m kòb. Paske m pa pral vin fè live moun yo, mwen menm k ap lonje ti anvlòp bay moun pou m moutre w ke m bay kòb. Se pou sa m pa bezwen l. E sa ke m te di, gen moun ki di, a monchè, Fred, m ap voye yon kòb ba w, monchè m gen 500 dola m ap voye ba w pou ba moun yo pou mwen. M pa konnen moun nan, m pa tèlman familyarize m avèk moun nan, m di non, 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 m oke, I'm good. M gentan gen kòb nan men m deja ki sifi, I mean, m pa di ki sifi paske lajan pa janm twòp, but m gentan gen kòb nan men m pou m ka fè sa m te bezwen fè ki pou fè bagay. Paske depi Ayisyen ba w kòb, li pral mande w regleman. Ou wè mwen menm, m pran 10 000 dola, m bay moun, m ta di, m still gen la toujou wi, m pa fin bay tout non, m gen la toujou. Men, but guess what? N ap tounen lòt bò talè. But guess what? M pa gen kenn moun pou m bay report, m pa gen kenn moun pou m bay rapò, m pa gen kenn moun ki pral di m, yo, m te ba Fred kòb mwen li, li pa bay moun yo li, oubyen ki pa, m pa gen kenn eksplikasyon pou m bay pèsonn. Ou wè sa m vle di w lan? Sa vle di nan yon sans moun nan ta pral ba w kòb, li al expect pou fè yon live pou ap ba moun kòb. M pa ladan l. Se rezon sa ki te fè m di nou, m pa bezwen kòb nan men moun, m pa bezwen Cash App nan men moun, m pa bezwen Zelle nan men moun. I'm good. Anpil fwa gen moun ki chwazi fè de bagay menm pou yo pyeje w menm. Sa rive. Exactly. Sa rive. Non, sa, monchè. Men gen moun tout gen bòn volonte pou ede. Donk lide, m sot wè moun poze w kesyon la e moun ki gen fanmi yo pa tande yo. Selon konpreyansyon m. Ou wè Sentani? Sentani se yon moun, li gen kòb li pral voye ban m wi. But ou wè li menm, li mèt voye kòb la. Non. Non, Sentani Brice? Non, gen moun. Non, Sentani Brice m pral kontakte paske. Non, gen moun, ou konnen moun nan. Non, non, Sentani Brice, e moun pa m. Ou wè, ou wè talè, Sentani ou gen Zelle mwen, li te di m, li te di m l ap vini Texas wi. Men ou konnen ti kè m fèt dènye minit, li te di m Fred n ap vini wi. Men ti kè m fèt dènye minit. Boykote Fred, boykote Sentani. Wi, e pa vre. M a moutre w kilè ti kè m fèt. Yo, nan kilè nou te nan telefòn? E ta ki m ap ta, e ta ki m ap ta. Non, nan kilè nou te nan telefòn lè m ap fè ti kè? 3 zè di maten. 3 zè di maten m fè ti kè pou m vini. So. So, gen 4 moun. Moun, gen moun ki poze yon kesyon, e moun ki gen moun li pa tande yo. Selon mwen, sa pa ofisyèl, gen 4 bagay ki ka rive yon moun ke w pa tande. Si l pa t gentan nan moun ki te ale Ayiti yo, sa kapab rive ke li nan sant lan, sa kapab rive li pa gen telefòn, li pa gen mwayen pou l kontakte w, men genyen moun tou ke yo kenbe toujou, ke yo poko voye nan sant kote w ka gen aksè a yo. Paske lè yo pran moun yo, yo pale avè yo, yo fè yon sòt de briefing, si m ta rele l konsa, yon interview, epi yo voye yo soti de Del Rio vini Houston, nan sant kote nou te ale a. Ok, kote Del Rio a, se la yo te ye. Donk gen moun, otomatikman, moun nan pase etap sa, li rele yon moun pa l, li kominike ak moun nan, yo mete l nan bis, voye l nan sant Del Rio a. Men si moun nan, li poko gen moun ki kontakte l, yo kenbe l toujou. Bon, an nou, E lè l nan men, sot wè la. Lè l nan men moun yo, on bagay m sot wè la. M ap di dènye sa pou moun yo. Lè l nan men moun yo, sa ka rive, li pa kapab kominike avè w. E nou menm ki la, ni mwen ni Fred, nou pa avoka. Ok? Nou nan lòt domèn, nou pa avoka. Nou la kòm volontè. Nou pa gen okenn otorite, nou pa gen okenn lejitimite ki ban nou dwa ale. Li ka tounen Meksik tou, jisteman. Mèsi. Nou pa gen okenn anyen ki ban nou dwa pou nou depase limit Volontè. Sa ke nou genyen. Nou pa ka egzije pèsonn ban nou aksè a moun ke yo pa ban nou aksè a yo. Gen anpil moun k ap rele m tou. Moun nan di konsa, moun nan gen anpil moun ki rele m. Ou pale? Gen anpil moun ki rele m, ki ap di m konsa, Fred, m gen kouzen m, m gen kouzin mwen, m rele l, m pa jwenn li. I'm sorry. Gen moun ki di m, Fred, kouzen m nan rele tan, tan, tan. Kouzen m nan rele, m gon kouzin mwen ki rele Marjorie, èske w wè l? M pa konnen Marjorie. Wè sa m vle di w lan, m pa konn Marjorie, so m pa kab janm di w men ki moun mwen wè, men ki moun mwen pa wè. But sèl sa m konnen, gen anpil moun ki rekonèt mwen lòt bò an. Lè m rive lòt bò an, gen anpil moun ki wè m, yo di, oh, gade Fred, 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 m byen kontan yo wè m, and then sa fè m santi ke prezans mwen enpòtan. Oubyen prezans mwen te enpòtan lòt bò an. Because gen anpil moun lè m wè yo, yo gentan konnen ki moun mwen ye. But at the same times, guys, m pa yon avoka. Sa vle di, si w di m ou gon kouzin w lòt bò an, m pa ka just di w, a men kouzin w nan, men pale avè l, m pa konnen. Ou wè sa m vle di w lan? M pa konnen. So, espesyalman si m pa konnen kijan kouzin w, m pa konnen vi kouzin w nan. Men gen anpil moun ki fè sa tou. Yo rele m, yo di m konsa, Fred, m gon kouzen m lòt bò an, èske w te wè l? Fred, m gon kouzen m lòt bò an, m ap rele l, m pa ka jwenn li. Si w gon kouzen w lòt bò an, m ap rele l, ou pa ka jwenn li, m pa ka fè anyen pou sa. So, m pa ka di w men kouzen w nan. And then, m resevwa nenpòt mil konbyen kòl maten an menm. Tout minwi, de moun ap rele m. Guys, chak moun k al Texas, al vin avèk yon plan byen detèmine kisa yo vin fè, kisa yo ka fè. Mwen menm, plan m nan, Men kisa m vin fè Texas, ankò ban m defini plan m nan, poukisa mwen menm mwen vin Texas. Mwen vin Texas paske gen anpil moun ki pral pran wout pou y al retwouve fanmi yo. Gen moun ki gen tikè avyon nan men yo, yo pral pran nenpòt 2 a 3 kous avyon anvan yo rive jwenn fanmi yo. Mwen konnen moun sa yo, se son de moun ki gen timoun. Mwen konnen moun sa yo, se son de moun ki gwo vant. Moun sa yo pa ka soufri grangou èpòt. Anpil nan yo, yo pral confuse nan èpòt lan, vòl pral kite yo. E moun sa yo, e moun sa yo pa gen kòb nan men yo. So akoz m konnen moun sa yo pa gen kòb nan men yo e moun sa yo pral èpòt, yo bezwen yon ti bagay pou yo manje, at least pou yo rive jwenn fanmi yo, mwen deside met yon ti bagay nan anvlòp pou yo, pou yo kapab manje pandan ke yo nan èpòt. M pa al chèche moun pou moun Texas. M pa al fè w rankontre avèk fanmi w Texas. E m pa vin Texas pou m achte tikè avyon pou moun. E m pa vin Texas pou m konnen ki moun ki gen moun lakay yo, oubyen ki moun ki pa gen moun, oubyen ki moun ki gen timoun, ki moun ki pa gen, m pa vin fè sa. M pa vin fè sa Texas. So, ou menm ki bezwen yon timoun pou adopte oubyen nenpòt bagay, e pa sa m vin fè. Pa rele m sou plan pou m ede w, pou ou gen kouzen w ap rele ou pa ka jwenn, pa rele m pou m achte tikè pou ou, pa rele m pou, paske w te rele yon moun ou pa jwenn li, m pa vin fè sa. Goal mwen, rezon k fè m la a, se moun ki gentan achte tikè deja, m konnen ki nan wout èpòt pou y al jwenn fanmi yo, m lage yon ti kòb nan men yo. M di, me sa a, w a manje pandan w nan èpòt lan. Paske gen anpil moun, moun sa yo gen anpil flight connection, gen moun ki pral California, gen moun ki pral Georgia, gen moun ki pral Maryland. So m gentan konnen moun sa yo, yo pral pran nenpòt 2 a 3 kous avyon. Espesyalman, yo bay moun sa yo tikè ki pi cheap lan. E nou konnen tikè ki pi cheap se connected flight yo ye. Se yon flight ki pran w ki mete w tèl kote pou al mete w yon lòt kote. Alright? So, and then apre pou pran yon avyon lòt kote pou al yon lòt kote. Sa vle di moun sa yo se son de moun ki pral fè jounen nan airport. Mwen menm mwen deside pote kontribisyon m bay moun ki gentan gen tikè deja, yon ti sipò pou yo achte yon bagay pou yo manje avèk fanmi yo nan airport lan. But ou menm k ap rele m, k ap di m konsa w gon kouzen w ki anba pon an, ou rele l ou pa jwenn li, m pa vin la pou m ede w rankontre avèk kouzen w nan. Ou menm k ap rele m, k ap di m konsa, Fred, m bezwen yon timoun pou m adòpte, m pa vin la vin tounen yon, m pa, pou m vin kolekte moun, pou m fè adòpsyon, m pa vin fè sa. Ou menm k ap rele m, k ap di m, Fred, m gen 2 chanm kay, m ka pran 2 moun mete lakay mwen, se pa sa m vin fè Texas pou m chèche konnen ki moun ki gen moun, ki gen kote pou dòmi, ki moun ki pa gen, ki moun ki pa gen moun kote pou y ale. M pa vin fè sa. Se moun ki gen tikè deja, mwen ede, m ba yo yon ti bagay mete nan pòch yo, pou yo kapab jwenn yon bagay pou manje nan èpòt lan, pou kapab soutni yo, until yo rive jwenn moun oubyen yo rive nan destinasyon kote yo prale yo. Souple, pa ban m 10 000 call, pa ban m 300 000 call pou ap di m w ap chèche fanmi w ke w pa ka jwenn li. Ok? Pa ban m 10 000, 3 000, konbyen call pou ap di m Fred m gon fanmi m Texas, èske w wè l pou mwen? M pa konn fanmi w nan. Ok? Sa vle di gen anpil call m ap resevwa se lè moun ap di Fred m gon kouzen m Texas, èske w te wè l? M gon kouzen m Texas, ki jan w ka fè m jwenn li? Moun yo pa gen tracker sou yo. So, moun yo pa gen tracker sou yo. Espesyalman m pa konnen moun nan. E akoz m pa konnen moun nan, li vin fè li difisil pou m ta va di konsa, a monchè, m konn m wè moun nan, men ki kote moun nan ye, oubyen men kisa moun nan fè, men kisa moun nan pa fè. Yeah, tèlman gen posibilite pou moun, tèlman gen posibilite kote pou moun nan ye. Jan zanmi an te mansyone la, gen moun ki te anba pon an, ki repliye lè yo tande yo kòmanse voye moun ale, pou yo evite pran nan pwoblèm. M pa konnen, kòm entènèt se yon bagay ki frajil, menm youn nan estrateji m konnen gen de moun ki fè, pa egzanp, ke mwen m ka pataje l, m pa yon espesyalis nan imigrasyon, ni m pa swete pou yo ta di m ap ankouraje moun rantre nan peyi a san papye tou. Men gen de moun ki fè de chwa entèlijan. Moun nan, pandan li lòt bò fwontyè a, li aranje l, li pran, li fè demach pou l gen papye lòt bò a. Oka ou, yon bagay ta rive l, omwen l gen posiblite tounen lòt bò a. Ou wè sa m di w? Gen moun ki fè sa. E ou pa ka blame yon moun ke swa yo tounen, ok, oubyen yon moun. Gen moun ki di yon bagay la. Fè yon ti tounen. Moun ki di, ou te ka fè l tou Fred, se yon real estate ou pa fouti di ou pa gen kay, ou ka mete de twa moun nan basement pou yo. Ok, Mario Henry, sa se yon lòt moun ki ap kontwole pòch mwen. Non, sa se, sa se bagay, se menm bagay emosyon an. Wè, e emosyon. Men yon moun di m konsa, m gen konbyen kay? Guys, do you have a pen? A pen? No, I don't. You don't. I don't. But you can get one from, yeah. Yes. So, ou te son moun di m, e jis m te montre w tèlman Ayisyen pa janm satisfè, wi. M pran 10 000 dola nan pòch mwen. M pran avyon, m kite fanmi m, m kite biznis mwen. Tande wi, jis m te montre w tèlman Ayisyen an mechan, wi. M kite pòt biznis mwen fèmen. M kite kay mwen. M pran avyon, de kous avyon. M riske vi m. M pran avyon pou m vin la a. E m make sure ke m vin la a, m fè sa m gen pou m fè a. Pou moun nan kanpe, pou l di m konsa, Fred se real estate agent ou ye, ou pa ka di m ou pa gen de kay ou te ka mete moun nan basement lakay ou. Èske real estate agent oblije gen kay? Èske, bon gen, èske, exactly. So, menm kan m ta gen tout menm mansion ki genyen. Bon m di w. Petèt sa m ap di a, m pa dwe di l, men yon real estate agent, se paske se nan yon gwo peyi epi li gen de konesans espesifik. Bon, Fred gen lòt konpetans, li pa yon senp real estate agent. Men yon real estate agent se yon sòt de koutye amelyore wi, mezanmi. Se pa sa? Tande, man. Se yon sòt de koutye amelyore. Tande sa moun nan di. E jis m te montre w tèlman moun nan pafwa mechan e anyen pa janm satisfè yo. Yo te al di, Fred, poukisa w pa, ou gen kay, poukisa w pa mete moun nan yo? Men, li pa wè jès mwen fè an pou l di m mèsi non. Bon, gen moun, gen moun. Tande, m pa janm gon djòb nan gouvènman non. Gen moun ki di sa se jis pwovoke l ap pwovoke w pou l fè w pale oubyen pou l. Tande, m pa janm gen, tande, pou m sòti, pou m fè tout sa m fè pou m vin ede, men lòt la gen di poukisa m pa mete moun lakay mwen? Wè. Ay di moun sa a. Gen moun ki di, kòman nou ka ede yon moun, Fred kòm, ah. Fred, kòman w ka ede? No problem. Ok, thank you. Have a blessed day, man. Ban mwen. Kòman ki mande? Fred, kòman w ka ede? Ban mwen. Ban mwen. Oh, men m ap pase devan kamera. Wa, moun di, Fred pa gen eksplikasyon. Non. Non, thank you. An nou ba moun sa vag. Sa di, jan zanmi an di lan, Fred pa gen eksplikasyon pou ba moun. Sa k pi enpòtan, m la. M la. Wi, wi, wi. Gen de bagay, gen de bagay. E si m te la, si m te la pou atansyon, oubyen si nou te la pou atansyon, valè bagay nou fè pou ta ban nou atansyon. Bon, si n ap pale atansyon, an nou fè chif. An nou fè chif. Nou ta James Pierre, Guy Wewe, Johnson. Kit Kat, Johnson Napoléon, ou menm. Patnè, patnè, 3 kout kanno pou, 3 kout kanno, ki patnè, ki. Yeah, bon, m pa sonje non misye. Imajine kantite moun k ap swiv. Mwen, m pa yon moun ki fè live, bagay sa yo. Men imajine kantite moun k ap swiv moun sa yo, si n ta deside nou tout ap met ansanm epi nou fè yon broadcast live. Bon, sa k te pi dwòl lan, nou tout ansanm yè. Ebyen, sa m ap di w, nou tout ansanm. Bon, wa imajine, nou tout ansanm yè. E pastè a. E pastè. Pastè a gen gwo legliz sa, tout fidèl li ta pral monte. Sa vle di, e jis m te montre w tèlman nou te gen moun ansanm avè nou yè, e nou fè tout jounen an yè ansanm. Si se atansyon. Bon moun di pa jwenn nèg ki single nan moun yo. Si se atansyon nou ta, nèg yo vin a madanm yo. Si se atansyon. Si se atansyon nou te bezwen. Bon, m kwè nou popilè deja. Nou gen atansyon deja. M pa vin, m pa vin retire blessings mwen. Pou m ap pral chèche. E pa la m ta fè live. Se sa m ta di nou. Si se atansyon m te bezwen, e pa la m ta vin chita fè live. Oh, ok. Moun sa ki di kòman yo ka fè jwenn yon kontak yon avoka ayisyen an. Voye yon mesaj WhatsApp. Wi, pa. Nan, non, pa nimewo la, monchè. Oh. Nan 38 28 42 42. Se yon nimewo Ayiti. Se mwen k ap jwenn mesaj la. M pa bay nimewo isi a pou yo pa rele m dirèkteman. Monchè, pa rele sou li, WhatsApp sèlman. Ou konnen yè swa, men m sòti pou m pa dòmi. 509 3 8 28 42 42. Lè sa m ap ka refere nou a Laguerre, ki ap, Eddy Laguerre, ki ap kapab, misye se yon avoka, misye gen yon doktora nan dwa, li nan bawo Miami e li nan bawo Ayiti. m kab jis ban nou nimewo l. Monchè, tande, m santi m pa dòmi yè swa, frè m, tèlman m jwenn kòl. Tèlman m jwenn apèl? Woy, ti moun o telefòn mwen zanmi m. Tout moun k ap rele m yo, baz, telefòn mwen full avèk apèl. Telefòn mwen full. Right? Telefòn mwen full avèk apèl, man. So, it's quite crazy, man, like. Yeah, man, m jwenn anpil apèl. Guys, pa rele m pou afè Texas. Mwen di nou poukisa mwen la deja. Mwen di nou objektif mwen. Non, men li senp. Li senp, Pa rele m. Li senp. Gon vòl Li senp. kòl w ap resevwa, man. Ban m di w bagay la. Li senp. Sèlman moun yo, m sot di sa deja. Konprann, nou la pou nou ede kòm Ayisyen, nou menm, Fred te gen paran l ki te ba l rezidans, mwen m te ka rantre isit, jan m te ekri sa sou paj mwen an, m di, anpil nan nou gen chans pase nan konsila, konsil di nou bon vwayaj, achte tikè, monte avyon, rive èpòt isit, epi yo di nou welcome to America. Genyen nan nou, paran nou ki ban nou rezidans lan, se lanmè l te pran. Sa vle di chak moun gon fason yo rantre la. Ou wè sa w di an, m te di l yon jou live deja. Ou konprann? Chak moun gon fason yo rantre. Kounye a la nou menm, le fè ke nou konsyan, se Ayisyen parèy nou. Ou wè sa k ap moute anba live la. E nou konnen, wè. E nou konnen kisa sa vle di lè yon moun sot Ayiti. Mwen menm, m isit kèk jou, men m al Ayiti souvan. Lè yon moun al Ayiti jodi a, w ap viv Etazini oubyen nenpòt kote w ap viv la, ou wè se nan dezè w ale kategorikman. Sitou si se Pòtoprens. Non sèlman se nan dezè, paske tout moun ap kouri adwat agoch, men ou tankou nan yon zòn de gè. Se di lè yon moun ap jete l paske l pa wè espwa pou tèt li, l pa wè espwa pou pitit li, w a konprann lè li rive la a, apre tout vye eksperyans li fè sou wout la, si w ka vini, menm si se yon akolad ou ba li, menm si se kore ou kore l, menm si se yon mo dankourajman ou ba li. Depi w la, frè m. Depi w la, moun nan santi li alèz. Paske imajine w, pandan m nan èpòt la, yè, m jwenn 3 moun ansanm. Moun yo ap chèche kote gate avyon yo ye, kote yo ye. Yo deyò nan soti a. Ban m esplike w, ou wè soti an, yè m fè sa. Yo pa pale yè m ap vini, ni anglè ni espanyòl. Yè pandan m nan èpòt lan, m ede 4 fanmi jwenn flight yo. Lè m rive nan èpòt lan yè, fon ti bak. Lè m rive nan èpòt lan yè, gen anpil moun ki pèdi. Epi lè m gade m wè yo di, epi m wè, m wè, m gentan wè se moun Chili yo ye, oubyen moun ki soti Brezil yo ye. Otomatikman m wè l, m avanse l. M di kòman nou ye? Yo di nou byen wi. Yo wè m. Yo santi yo delivre. Yo di konsa, konsa m di kote nou prale? Gon ki di li prale Atlanta. M mande l pou m wè tikè an, tikè li moutre m nan, gate kote l ye an, pa p gen anyen pou avèk Atlanta. E rete l 30 minit. M ede l, m fè tankou se mwen k pral vwayaje an, m mache, m mache avè l, pran tout bagay ansanm avè l, pou m al depoze l nan gate la, pou m mete l chita, pou m make sure ke l jwenn fanmi l. So gen anpil moun, sa vin pwouve ankò jès mwen an kijan l konte, gen anpil moun ki pral pèdi flight yo, and then ki pral rete nan èpòt lan, ki pral stuck nan èpòt lan grangou. Se sa k fè mwen menm mwen deside ede moun ki pral èpòt, pou yo ka jwenn yon ti bagay mete nan pòch yo, pou yo soutni kè yo avèk fanmi yo anvan yo rive jwenn, anvan yo rive kote yo prale a. M pral di yon dènye pawòl epi nou pral ale. Paske fòk m al nan sant lan. Mwen di sa, e m te di l deja e m ap retounen di l ankò. Mwen menm, m gen chans, manman m antre m isi. Men manman m pa te gen chans pou yon granpapa te antre l. Manman m, lè manman m vin Ozetazini, li pa t vini avèk yon viza. Manman m antre isi an 94, e lè l vini, li pa te pran bato, men li te vini ilegal paske li te vini isi avèk yon paspò yon lòt moun. Dekolaj. Dekolaj. Lè sa tout moun konnen sa 94 vle di, nan tan lame, jan dekolaj te ye. Sa vle di manman m s on moun ki antre isi san papye. Manman m se youn nan moun yo te gade an 94, tankou se moun ki anba pon yo. Si Bondye mete nan men m konnya pou m ka ede moun ki te nan menm sitiyasyon avèk manman m, m ap toujou fè l e m ap fè l e m ap refè l ankò. Paske lè manman m te vin isi, l pa te gen papye e se goumen l goumen pou l jwenn rezidans mwen menm, pou l ka ban m rezidans mwen menm. E 94 la, n ap pale epòk moun ap travay 4 dola. Epòk moun ap travay 4 dola. Sa vle di pou m di w, sa m ap fè la a, m gen yon enterè ladan l, e m gen yon enterè pou m ede frè ak sè m yo ki pa gen papye, Paske mwen menm se yon moun san papye ki ban m papye. Ou kwè w konprann mwen? Klè. Se yon moun san, e manman m felisite travay m ap fè an. Paske lòtrejou manman m di m yon travay, yon bagay. Li di w wè lè l ap gade moun yo y ap kale sou fwontyè lan, li santi chak kout raso y ap bay moun yo se li k pran l nan do. Paske li menm li konnen sakrifis li te fè lè l te fenk vin isi. Li di moun yo, li di kout raso an, nou ka wè imaj sa yo y ap bay moun yo kout raso yo, se li menm ki pran yo. Paske lè l te vin isi, li te vin isi san papye tou. Sa vle di mwen menm m toujou di sa. Gen anpil nan nou kounye a k ap pran pòz sesi sela, k ap pran pòz oubyen k ap imilye moun yo nou wè anba pon yo. Al poze manman w oubyen papa w kesyon kijan yo te fè vin isi. E pafwa, gen anpil nan nou, se yon nèg oubyen se yon fanm ki ban nou papye. Moun ki ban nou papye an benefisye papye de yon moun ki te vin isi ilegal, ki te naje sou po vant li pou l te ka rive kote l ye la a. Kidonk, nou tout pa te gen yon manman, e menm kant ou fèt isi, manman w ak papa w oubyen manman w oubyen papa w te vin isi nan kanntè. Sa vle di anpil nan nou ayisyen ki la kounye a ki ap swiv live lan, nou menm se son de, nou pa te gen yon grann ki te fèt isi ki te antre nou. Nou pa te gen yon papa ki te fèt isi ki antre nou. So majorite ayisyen k ap viv isi, somehow, somewhat, paran yo te antre ilegal. Anpil nan yo. Paran yo vin isi, se son de moun ki vin isi ilegal, kounye a la, kounye a yo gen rezidans, epi ap fè stil sou moun ki pa gen papye isi. Non men anpil fwa, ou konn sa k konn rive, anpil fwa gen moun, eksperyans li vle yon lòt moun fè a, se son eksperyans ke l te fè, li te fè yon movèz eksperyans, li vle yon lòt moun fè l. E sa son reflèks moun konn genyen. Epi tou fòk mwen di w, pa egzanp, mwen menm lè m ap gade kisa m, ki manèv, ki kòmsi, ki maj de manèv m genyen nan ekonomi m, kisa m ka retire k p ap deranje m twòp pou m vini la pou fè sa n ap fè a. M gon moun pa mwen ki di mwen, You know what? Those people will be fine without you. Y ap, y ap, y ap ok menm si m pa ale. Sa vle di moun nan santi ou pa oblije ale. Kòmsi kite Fred ale ou menm ou pa oblije ale. Poukisa? Paske moun nan ou gade 500 dola, 200 dola, 1000 dola, 10 000, chak moun gon mwayen diferan. Ou ka rive ou ka pran 10 000, sa ka rive m ka pran 20 000, gon lòt ki ka pran 100, gon lòt ki ka pran 200, gon lòt se 20 l ka pran. Sa k pi enpòtan se ede. Sa rive anpil fwa nou wè sa nou genyen an, si nou retire l, n ap wè nou pa genyen l. Men nou pa wè diferans n ap pral fè nan lavi moun n ap pral fè a. Chak moun sou latè, pa gen yon moun ki egziste pou kont li. Pa gen yon moun ki rive reyalize sa l reyalize nan lavi l pou kont li. Nan yon fason ou yon lòt, te gen yon moun ki te ede w. Ke w te konnen, ke w pa t konnen. Gen yon moun ki ede w yon fason ou yon lòt. Ou merite yon gwo kout klòch wi pou sa w di a. Ok. Paske m pral ba ou, m ap jis ba w yon egzanp banal konsa. M nan travay isit pa egzanp, epi gen yon desizyon k ap pran. Desizyon ta pral pran kont mwen. Genyen yon bòs nan travay la ki te afgan. Se misye k pran pou mwen. M pa t konn sa. Si m pa t jwenn yon lòt moun ki te di m sa, m pa t ap konnen m te gen yon moun ki ede m. Chak fwa nou wè nou ap fonksyone, genyen yon moun ki plase yon pyon, genyen yon moun ki te fè yon bagay ki fè w sa w ye jodi a. Ou wè sa w di an tèlman vrè. Kèlkeswa moun ou ye a. Epi youn nan bagay Ayisyen dwe konnen tou, ou pa janm fin konfòtab nan lavi. A nenpòt ki moman, nenpòt ki bagay ka rive w pou w bezwen èd yon moun. Ban m esplike w yon bagay. M pral di w yon bagay ki klè. E sa m pral di la a se gratitid mwen. Epi m pral ale tou. M ap di w gratitid mwen anvè tout moun ki sou paj mwen, ki toujou follow m yo. Ou sot di pa gen moun ki rive san moun. Pa gen moun ki pa bezwen èd moun. Fè bagay self made millionaire, self made this, self made that. Ban m esplike w yon bagay, BS. Ban m ba w egzanp de lavi m ansanm avèk moun sa yo k ap follow m ki sou paj mwen kounye a la. Anpil nan yo, se yo k te share yon live mwen ki fè yon lòt moun rankontre m, se sou paj yon lòt moun yo te wè m ki fè yon lòt moun wè m. Kidonk si m vin Fred, mwen ye, mwen gen yon platfòm, mwen gen konbyen moun k ap follow m, se gras E san diskontinye w, bro. San diskontinye w, bro. On moun ka pataje live ou. Moun sa ki te zanmi w lan, li pa yon kliyan, epi l pataje live la. Avèk yon moun ki vin ban m yon kliyan. Moun li ki wè live la apati de li a, e li k kliyan an. Men, exactly. Ou panse se kliyan ki enpòtan pou ou? Non, monchè, moun ki pataje live la Moun ki pataje live la ki enpòtan. So, se jis m te montre w lanmou mwen genyen pou kominote m nan, lanmou mwen genyen pou odyans mwen an, li pa ka mezire, e li pa gen pri. Because you know why? Se yonn nan nou ki te share live mwen ki fè yon lòt moun wè, e yonn nan nou reshare li ankò yon lòt moun wè, ki vin bay platfòm sa sa li ye jodi an. M pa konn si w konprann mwen. E se sa k fè tou, mwen menm, mwen bay tèt mwen pou devwa, chak lè yon Ayisyen nan pwoblèm, oubyen yon gwoup moun nan pwoblèm, mwen bay tèt mwen devwa sa pou m ede. Bro. E pa blan k sou live mwen la. Non. Se pa panyòl ki sou live mwen la. Se pa anglè m ap pale. Se pa espanyòl m ap pale. E pa chinwa m ap pale. Se ayisyen ki anba live mwen yo. Se yo k konprann mwen. E lòt bagay mwen toujou bay tèt mwen tou, se pou m pa janm moute sou live sa la pou m ofanse pèsonn. Yon moun ka ofanse, but se pa yon bagay mwen fè volontye. E yonn nan bagay mwen fè tou, mwen p ap janm fè, kòman m te ka di sa, mwen p ap janm moute sou live sa pou m pa di yon bagay oubyen fè yon enpak ki pozitif, at least ki ka chanje vi yon lòt moun. Silex, nou pral ale men, li gentan lè men fò n ale, fò n ale. Sa k pi enpòtan, gon grenn, gon mo oubyen yon tèm oubyen yon konsèp moun renmen di, men yo toujou di l lè l negatif. Men se yon bagay ki valab tou pou pozitif. Moun yo toujou di karma. Moun yo pale de karma tout tan. Yo di karma is a bitch. Men karma a, menm jan lè w fè yon moun mal, mal la ap tounen sou ou to ou ta, eben menm jan tou lè w fè byen. Karma a ap tounen. Ou fè byen, w ap retounen jwenn byen. E tankou talè a lè m sot di, kèlkeswa nivo w ye a, ou ka gen yon bezwen pou w jwenn yon èd nan men yon moun. Jodi a la, yon nèg tankou Bill Gates, yon nèg tankou Elon Musk, de nèg tankou Damon Legend, ou ka rive yon kote pandan w ap pase la, nèg sa fè yon aksidan. Se yon homeless ki gen chans fè yon boutèy dlo vide sou tèt li. Baz, depi w ap viv nan, gade, se moun k ap viv sou latè, so toutan moun ap viv sou latè, moun ap toujou bezwen moun. E moun ap toujou depan de moun. Covid la montre nou sa mèt la. Kan nou fèmen lakay nou, nou tout pa t santi nou prèske mouri? Exactly. Silex, ann ale men. Antouka, Guys, m ale. Again, pa expect mwen pou m fè live pandan m anndan, m p ap fè live anndan. Nou p ap jwenn sa nan men nou. Non. Nou p ap fè live lè nou rive anndan. Rezon an senp. Moun yo ki lòt bò an, yo pa an kondisyon pou filme yo. Mwen respekte dwa moun, mwen respekte privacy moun, mwen respekte diyite moun. M pa al lòt bò an pou m fè videyo moun, pou m montre kisa m ap fè. M al lòt bò an pou m ede, e m ap make sure ke m ede the best that I can, epi pou m tounen lakay mwen. Guys, m renmen nou tout, m ale, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. But definitely m ka fè yon ti foto pou montre nou ke m t ale. But m p ap fè videyo moun yo. E m ka fè videyo m pou, m ka fè yon ti foto pou tèt mwen, m ap eseye the best that I can pou m pa mete moun ladan. Paske bon, nou ka fè foto a lwen, ki montre ke w nan espas kote moun yo ye a, men poukisa ou konnen? Ou p ap ka wè moun. Paske Ayisyen se yon bèt ki tèlman negatif. Talè w pral tande yo di w, monchè misye pa t ale vre. Wi, y ap di, a monchè misye pa t ale vre. Sa vle di, at least, wi, yo ka di misye pa t ale vre. So, m ka fè yon foto pou montre nou ke m la, men m respekte moun, m respekte diyite moun, mwen respekte privacy moun. E jan m di l la ankò, lè moun yo lòt bò an, moun yo pa nan best yo. Moun yo pa nan best yo. Gen mèdam cheve yo degaye, gen mèdam yo, e pa konsa yo ta vle pou lemond wè yo. Se pa konsa yo ta vle pou fanmi oubyen zanmi ki pral gade yo wè yo. Kidonk, respekte privacy moun yo lè nou pral lòt bò an. Antouka guys, mèsi, m ale, ciao, n ap wè ankò nan lòt videyo. Antouka, sèl sa yo bezwen konnen, Etazini se yon peyi opòtinite. Jodi a, ou ka te la pandan 20 an. Mwen m prèske gen 10 an, Fred prèske gen 20 an. Ou ka apèn gen 1 an, 2 zan, ou ka gen 30 an tou. Ok? Men ou wè moun sa yo ki vin la jodi a, Yo gen menm opòtinite avè w. Gon moun la ki vini la, ka pral gon ide, business li pral more successful than Fred. L ap more successful than any one of your business. Yon moun ti, yo di yo pa aksepte moun fè live. Wi, yo pa aksepte moun fè live, but guess what? Moun still fè live, ok? So, menm kan yo di yo pa aksepte moun fè live, yo pa aksepte, Ayisyen fè dezòd tout kote. Mwen wè moun k ap fè live, ok? And then, menm kan moun pa fè live, moun nan ka kenbe kamera nan men l, epi l fè yon videyo, epi l filme tout moun, jan l vle. Epi pa t aksepte fè live la tou, e yè l kòmanse. Wi, epi non sèlman tou, pa gon bagay ki pral di w konsa tou, si w fè videyo, yo pral wè, yo pral di w pa fè videyo. Non. Yon moun ka just pran telefòn li fè videyo paske Ayisyen san prensip. E pa, e bon, gen, kòm di la menm, pa gen restriction anndan, moun ka toujou fè videyo, fè sa yo vle. Non, yo pa vle sa, sitou pou jounalis. Yo pa vle fè l, but guess what? Epi gen de lòt rezon dèyè sa, ke nou pa bezwen pale de sa kote moun yo. Poze, relax, n ap tande ankò guys, nan yon lòt videyo. Rete pozitif. Alright, bye.